Hello, hello, hello guys, kòman nou ye, kòman nou ye? M espere ke nou anfòm. Se Haitian Granny ki rantre lakay nou ankò pou yon lòt ribrik kote ke nou pral pale w 3 moun k ap fè ravaj nan Nassau Bahamas, e nou kwè ke gen anpil moun ki gen foli, ki gen anvi vini nan peyi sa, ki ta renmen konnen peyi sa, kòman l ye, kòman l sèvi, kòman l, yo ta renmen konnen tout ti detay de li menm. Ebyen, ou sou chanèl ki ka ba ou tout enfòmasyon ki se Haitian Green Tea, kote w ap konnen tout sa k ap pase de Nassau Bahamas. E nou kwè ke avèk Haitian Green Tea, gen de erè ou p ap menm arive fè, paske e nou menm nou la pou nou pote sa ke nou tande e sa ke nou wè, pou ou menm pou w pa rive pran nan pwoblèm sa. Ebyen, nou pral pa rantre nan videyo sa la menm tousuit san kanpe, kote nou pral pale w de Margaret. Margaret se yon dam ki Nassau Bahamas, wi, se la l fèt, se la l ap travay, se la ke li fini lekòl li, li gen 2 pitit, 2 pitit, ok. Li se ayisyen. Margaret ap travay nan peyi sa. Ou va eskize nou pou ti bri sa ke ou sot tande a, paske kote nou ye a te gen yon ti jan de bri. Ebyen, tousuit n ap antre. Atansyon, atansyon avèk Ayisyen k ap viv nan Nassau Bahamas. Ayisyen k ap viv Nassau Bahamas, e Margaret avèk 2 pitit li yo ki rele Gonesha ak Kobrina. Se moun sa yo k ap mache pran lajan nan men moun pou di yo ba yo papye. Nou konnen pou yon moun vini Nassau Bahamas, depi pou l vini, fò ke li gen papye oubyen fò l gen viza. Si l pa gen viza ansanm avèk papye, li pa ka rantre kote ke yo p ap ba l pase, oubyen menm si moun nan ta vini sou biznis, vrèman, li gen yon tan li p ap ka fonksyone nan peyi sa. Petèt yo ka gentan pran imigrasyon ka voye l ale. Moun sa yo plis regle kesyon ke yo fè konnen ke yo ka ba moun papye, e Margaret sa se mache pran kòb nan men tout Ayisyen pou di konsa ke li ka ba yo papye, li ka fè yo jwenn papye, e Margaret gentan pran prèske 50 mil dola nan men Ayisyen deja, e san ke li pa janm regle anyen. E moun sa yo kay touche kòb nan men moun sa yo ki di ke yo vle vini nan Nassau Bahamas, Margaret pa parèt tèt li, men li parèt, li voye 2 bèl bebe sa yo n ap gade nan imaj sa la, ansanm avèk li, e nou ka wè kòman ke fanm yo bèl, depi fanm yo parèt, monchè, pa gen ezite pou pa bay kòb sa, e w ap prèske damou fanm sa yo menm pou ka ba yo kòb la pou kapab vini. Ebyen, se sa Margaret ap regle nan Nassau Bahamas la, kote ke li pran, li fè gwoup li ansanm avèk 2 pitit fi l, epi li gen yon lòt jennonm ki rele Loubi. Loubi sa, se yon jèn ayisyen ki fèt Nassau Bahamas la. Mwen pa t panse pou sa pou jèn gason sa, se yon jèn gason nou rekonèt trè byen. Nou pa t panse ke non l te ka site nan bagay konsa, e sa vrèman fè nou mal pou nou wè ke kijan ke ou pa ka fè Ayisyen konfyans, kote fanm sa deside pran kòb nan men moun an Ayiti oubyen moun ki isit, li kontakte yo, li fè yo konnen ke li ka ba moun papye. Mezanmi, ou pa yon konpayi, ou pa gen yon konpayi, ou pa gen yon gran, ou pa menm yon gran biznisman women pou w ap pran kòb nan men moun konsa pou di ke w ap ba yo papye. Si Ayisyen yo te konnen, se pou yo te mande enfòmasyon anvan ke yo te rantre nan anba fanm sa k ap mache vòlè kòb. Ayisyen travay trè di, on Nassau, peyi kote moun pi imilye, plis pase mizè, kote ou ka pa menm ka manje, menm pou arive fè yon grenn dola pou fanm sa pase, li pran kòb nan men Ayisyen yo e pou l kapab fè yo vini Nassau, manti, moun yo rete tann, jamè vini, pa janm vini. Sa vrèman fè nou mal, sa vrèman fè nou mal. N ap ba w nouvèl sa avèk tristès, paske nou te ka nan sa tou, paske se nan Nassau Bahamas n ap viv, pou nou wè ke jan de bagay sa ap rive, e ou travay trè di pou fè kòb ou, ou pa menm, gen pafwa ou fin travay menm tou peye yo pa peye w jou a. Yo fè w pase rèd mizè. Ebyen, se fanm sa a n ap prezante w jodi a, ou menm ki poko pase anba l, si w ta vin wè l, oubyen ta vin esplike w yon bagay konsa pou di ke dezenvite w, ou pa nan bagay konsa, ou pa bezwen pati, chache yon bon enfòmasyon anvan ke ou rantre zèl ou anba yon moun ke w pa konnen. Se sa k fè m di w konsa, ou branche sou chanèl ki. k ap fè w konnen tout sa ke ou anvi konnen, tout sa w ta renmen konnen, tout sa ou pral konnen, tout sa ou deja konnen e tout sa w ap toujou konnen akoz de chanèl sa. Pa ezite ban nou yon like, pa ezite comment, ou mèt poze nou kesyon ou vle anba chanèl, anba nan comment yo, n ap kapab reponn ou. E n ap toujou pote pou ou menm. Pa bliye peze ti klòch la pou abòne e konsa ke w ap konnen tout sa k ap pase nan nasyon Bahamas, keseswa nenpòt peyi li ye a, w ap kapab konnen tout sa k ap pase. E se la nou ap mete fren, nou di w pa bliye, pa bliye gade vizaj 3 moun sa yo byen pou wè kòman Margaret ap fè kalite vye bagay nan nasyon Bahamas kote l ap pran kòb. Ou tande, si depase 50 mil, over the 50,000 dollars. Li gentan pran nan men Ayisyen. E se de pitit li yo toujou voye al touche kòb yo. Ok? E gen 16 moun. Waw, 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 Margaret se pran lajan nan men Ayisyen k ap viv nasyon Bahamas pou antre yo Miami tou. Li di li l ap antre yo Miami. E vrèman, li di travay nan imigrasyon, manti, se pa vre. Pou nou pran nan chire pit ankò, ok? Se kondisip li, se moun ki ka ede l. Li depase menm 16 Ayisyen, ok? 7 moun an Ayiti epi rès yo Nassau. Degaje nou pou nou fè e share live, e share e videyo a, share e videyo sa pou anpil moun ka konnen pou yo pa pran nan anba kou sa kote pou nou rele anmwey bare Margaret, nou p ap travay di pou n ap peye kòb e poutan yo pa menm pou lòt moun ap soti kote yo soti pou vin pran kòb sa yo nan men nou. Se la n ap mete fren, nou swete ke ou menm ou te enjoy ou nan videyo sa e nou di w bye bye, à la prochaine. Pa bliye abòne si ou te sou chanèl ki pi fò a kote ke w ap konnen tout sa k ap pase nan nasyon Bahamas e lòt kote an Ayiti, keseswa kote ou ye, w ap ka konnen sa k ap pase. Se te Haitian Gunsy ki te rantre lakay ou. Nou swete w bòn jounen. N ap tande nan yon lòt videyo, n ap wè nan yon lòt videyo, w ap tande vwa sa nan yon lòt videyo.